Bon, e se Radyo Klasik, nou toujou nan kad nòmalman vizit. N ap fè nan zòn ki pi rekile yo. Ki pi rekile yo. La. Jodi a nou nan kad nou nan Lasous. Ya, la nou nan dispansè kominotè de Lasous. Si n ap gade la, m fè ti zoom pou nou. Sèl dispansè ki pou tout zòn nan. Sèl dispansè ki ka sanse pou tout zòn nan. E pou popilasyon anviwon, k ap viv la anviwon, daprè sa moun yo di nou, 8 a 9 mil moun. Sa vle di sèl dispansè ki gen la, tout moun ka verifye, e li sanse fèmen. Fèmen, pa gen okenn moun. Kounye a ou ka imajine w, yon moun ki nan peryòd maladi a fèray sa. Ki gen kowona. Ki gen kowona, e ki kote l ka ale? E nou sot pale avèk yon moun la, li di nou se Gwo Mang y ale. Ya, si gon pwoblèm e Gwo Mang yo kouri. Alòske dispansè a fèt, dispansè a disponib, men l pa gen pèsonèl ladan l, pa gen moun k ap travay. Bon, ban m fè yon ti zoom anndan la. Petèt kòm li pa ouvè, n ap gade pou nou wè nan twou a, n ap fè yon ti zoom tou piti. E m panse ke la, si n ap gade. Men se yon trè bèl, yon trè bèl konstriksyon, wi, se yon trè bèl espas. Yon trè bèl konstriksyon. M pa wè l kraze, li pa. Yo di m, bon, ta sanse se moun yo k pa vin travay. Wi, se moun yo pa vin travay. Bon, bagay la konplike la. Sa se anndan sant lan n ap gad la. Tout pòt fèmen. Se rezon sa k fè n pa ka antre. E pa gen moun ladan l. E se konsa l ye. Bon, Klasik ap fè travay la pou nou. Klasik FM ap fè travay la. E nou nan zòn Lasous, jan nou wè l la, nou sot pase Gwo Mang, e Toulijèn, nou pase nan tout zòn yo. E nou vizite anpil kote. E pou nou gade, pou nou vann zile a, e atravè videyo, atravè jan Klasik ka vann li, nou konnen konsa nou ye nou menm. N ap fè travay nou an, ou menm ki pa la, ou menm ki aletranje, oubyen ou menm ki kèlke sou kat kwen latè, e nou ka fè w wè kòman sa ye Lagonav, imajine w, e yon maladi ap fè raj jodi a, men nou Lasous la. Inik sant kominotè ki gen nan zile a, ki gen nan Lasous, padon. E ki gen nan zòn nan, e li fèmen. Bon, nou wè jan bagay la ye. La nou Lasous. Talè nou sot Gwo Mang, Maestro, e nou te pase Zetwa. Nou te nan Zetwa FM. Vizite radyo Zetwa FM. Bon, moun ap wè imaj yo talè. Antretan, n ap avanse, n ap koupe videyo a, men n ap jwenn lòt videyo pi devan. Ok.